m ap di talè a, se avantaj, se avantaj sa ki genyen nou menm ki alakanpay, oubyen nou menm ki andeyò. La, m te anvi bwè ji kokoye, oubyen dlo kokoye. Mwen annik ale la, nou moute pye kokoye, nou bwè dlo kokoye, nou manje kokoye. Men kounye a, m anvi souse kenèp. Ebyen, se menm jan ki pral fèt la, m annik parèt la. Bò pye kenèp la. E vwala, nou pral manje kenèp. Se feeling sa ki genyen lè w ap viv andeyò. La nou gen anviwon konbyen kokoye? N ap ka bwè tout? La nou gen Jonana, se chèf kanbiz lan la, k ap kale kokoye. La nou pral vrèman, vrèman manje anpil kokoye. E m panse se avantaj sa ki genyen nou menm ki ap viv a la kanpay oubyen andeyò. Gade yon vi. Se vrèman ekstraòdinè. La nou gen pye kokoye, wè. Tout sa yo nèt se pye kokoye. E si m ta vire lòt bò a, n ap jwenn genyen, m pa konn si n ap wè byen, gen pye bannann, gen zaboka, eksetera. Se tout avantaj sa yo nou genyen nou menm ki andeyò. Gon seri de bagay nou bezwen, nou pa oblije ale nan mache pou n al achte yo, nou pa oblije al achte yo byen chè paske nou tou gen yo la. La nou vrèman pral manje. Bon, nou pral bwè anpil dlo kokoye. E ti mesye nan bourèt yo, depandaman de zòn kote yo ye a, y ap peye yon grenn kokoye konsa 250 goud. E gen kote ou ka menm peye l pi chè. E la, nou genyen plizyè la, anviwon 10. E li pa koute nou 5 kòb. M panse se tout feeling sa ki genyen lè w ap viv andeyò. E pou moun ki plis konnen sou koze sante yo, yo konn kisa dlo kokoye a, ki avantaj li genyen, ki benefis ki genyen pou yon moun k ap konsome oubyen k ap bwè dlo kokoye. Waw, isi a bèl men. Lè w ap gade vue an, se vrèman ekstraòdinè. M panse moun ki nostaljik de Ayiti yo, e yo t ap renmen yon ti kote konsa. Kote m ye a la, se la yo t ap renmen ye. Yon ti kote ki pezib, ki byen vèt. Lè w ap gade dekò la, yon dekò natirèl ki vrèman, vrèman anraje. E bon, pou moun k ap gade yo la, mwen Jakmèl. Nan yon lokalite, kòman nou di la rele? Kòman? Lokadi. La nou avèk. Bon, nou avèk yon notab nan zòn nan, men li menm li pa twò fin dakò koze videyo a, se mwen menm k ap fòse l. Ay, se li menm k ap fè nou jwi tout bagay sa yo la. Men kokoye sa yo, se kokoye ou grandi, ou jwenn la oubyen èske ou gen ladan yo ou plante? Se kokoye sa yo, m grandi, m jwenn yo la. Sa se grann ou grann mwen ki plante yo. Bon, fòk mwen di nou tou, se gran frè mwen, kote mwen ye la, mwen nan lakou ka grann mwen. Se premye fwa mwen vin la. Mwen gen avèk mwen Jonatas, epi m gen avèk mwen Peterson, nèg kabrit la. Ou di kokoye yo dous anpil? Bokou, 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 bokou. Mwen garanti apre sa, lè w fin bwè tout sa k atè yo, w ap mòde. Men kounye a, èske m ap ka bwè tout? Hein? Ou goute youn, w ap gen apeti pou bwè tout. Goute pou mwen, goute non, Jonathan. Bon, fin goute, wa di m sa w wè. Sa se waw, monchè. Sa se waw. Sa se waw. Bagay nòmal nèt. Bagay nòmal. Bon, kounye a, rete a mwen menm pou m goute. Non, men ret nan videyo a. Pou m wè kisa bagay la ye. Vwala, sa e kokoye a. Jan m di nou an, gen de kote ou t ap peye yon kokoye konsa 250 pyas. Men nou menm isit la, se peyizan nou ye, nou chaje pye kokoye la, donk sa pa koute nou menm 5 kòb. Kounye a ou menm k ap gade videyo sa, m pa konn ki kote ou ye. W ap kite yon kòmantè pou w di nou ki kote w ap gade nou. E bò lakay ou, konbyen ou t ap peye yon kokoye konsa? E frè m di m konsa kokoye a dous anpil. Bon, m panse kounye a, m pral gade pou mwen. Ah, monchè, w ap mòde li a ankò. Non, la. Waw. Kokoye a dous anpil menm. Men youn nan remak m fè, m wè l pa gen twòp dlo pase sa. Ya, li pa gen anpil men. M annik fè de gòje dlo a fini. Ou konprann? Se jisteman pou w ka bwè tout sa k atè a. Ou konprann? Waw, waw. Ah, kokoye a vrèman dous. Non, si m konte kokoye a, m ap bwè depi e mezi kokoye la nèt. La gon vi ekstraòdinè. Se tèt chaje. Epi, tande krikèt k ap rele nan tèt ou la. Yo! Moun ki vle fè kwè Ayiti se lanfè a, pou mwen, kote m ye a la se yon paradi. M pa konn ki definisyon w genyen de lanfè. E si se konsa yo vann ou li, men Ayiti se pa bri bal yo sèlman. Ayiti se pa fatra yo sèlman. Men Ayiti se sa yo tou. E se sa mwen vin vann ou la. Se pou rezon sa, depi jodi an menm, tou abòne avèk chèn sa paske nou gen plizyè ti videyo konsa n ap pote pou ou, pou n moutre w Ayiti yo pa vle moutre w la, Ayiti y ap kache w la. Ayiti se bèl kokoye sa tou, se ti dlo kokoye sa ki byen dous, ou konprann? Yo, men pye bannann la, etc. Ayiti se pa mizè a sèlman. Mizè la. E youn nan bagay ki gen nan kokoye a, e se lè w ap manje chè a. E lòt bagay ki gen ankò, se menm kokoye sa ki sèvi w kiyè pou w ka manje nannan l. Ay, men kiyè sa li pa fin twò kodjòm non. E, men kanmenm, vwala. L ap jere. Ou menm k ap gad videyo sa, m pa konnen ou menm depi kilè ou manje yon kokoye, tankou jan m ap fè l la la. Se byen domaj m pa ka ba w goute. Men kokoye a vrèman bon. Men kanmenm m ap ofri w. Se sa m t ap di talè a, se avantaj, se avantaj sa ki genyen nou menm ki a la kanpay, oubyen nou menm ki andeyò. La, m te anvi bwè ji kokoye, oubyen dlo kokoye. Mwen annik ale la, nou moute pye kokoye, nou bwè dlo kokoye, nou manje kokoye. Men kounye a, m anvi souse kenèp. Ebyen se menm jan k pral fèt la, m annik parèt la, m wè pye kenèp la. E vwala, nou pral manje kenèp. Se feeling sa ki genyen lè w ap viv andeyò. Waw, tout sa nou, prèske, nou gen prèske tout sa n ap gen bezwen la. So, nou pa oblije ale nan mache a pou n al achte kenèp. Nou pa oblije al nan mache a oubyen nan lari an pou n al achte yon kokoye pou nou bwè dlo kokoye, men prèske tout sa nou bezwen yo, nou genyen yo la. N pral fè lemond antye wè Gito sou pye bwa. Anfèt, se pou nou wè. Kenèp la pi dous ke kokoye a toujou. Ah! Sa w di m la? Kenèp la pi dous ke kokoye a. Men kenèp la piti anpil. M gen gwo je. Men kòman w fè dous konsa? Non, depi se bagay nou menm nou plante, nou gen jan nou plante yo. Kòman nou plante yo konsa? Gon senp, gon rezon pou sa? Ya, nou plante yo lè lalin nan ap monte. Epi le maten, lè sa a pyebwa ap dous. Ok. Alò, fwi pyebwa a ap bay la, li ap dous. N ap manje kenèp. E talè la, si n anvi manje zaboka, nou pral monte yon pye zaboka, n ap manje zaboka. Tankou gon zanmi ki te fè m konnen, kameramann pa konn manje. Se sèlman filme, bon m pa. Se sa.